Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Sa va depann de lè ou pral gade videyo sa. Mwen salye w nan non Granmèt la, nou salye w nan non Papa Bondye. Nou salye tout ansyen abòne nou yo, nou salye tout nouvo abòne nou yo. E ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, ke ou poko abòne, nou konseye w abòne, paske sou chanèl sa, nou bay tout enfòmasyon, tout sa ki gen a wè avèk dosye vwayaj. Nan videyo sa jodi a, nou vin pote yon bòn nouvèl e m konnen w ap renmen l, w ap pataje l e w ap vle al patisipe. Nan videyo sa jodi a, nou pral vin eksplike w e nou pral vin montre w 18 peyi ke ou ka al viv e si w ap viv nan peyi sa yo, pa gen anyen k ap sou kont ou. Se leta k ap ba w kòb pou mete nan pòch ou. Gen anpil moun ki ta renmen pati, anpil moun ta renmen al vizite, al viv nan yon gran peyi, nan yon bèl peyi, pou y ap viv byen, pou yo viv alèz. E pou yo vizite, pou yo ta retounen lakay yo tou. Men pi gwo pwoblèm nan, se lajan. Ebyen nan videyo sa, n ap pral site 18 peyi pou ou, pou w kapab viv nan peyi sa yo e anyen p ap sou kont ou. Men m konnen ou t ap renmen, ou ta renmen konnen 18 peyi sa yo, ki peyi yo ye, ki kote yo ye e ki peyi k ap peye w, poukisa y ap peye w, si ke ou ta renmen al viv nan yo. Ebyen, nou konseye w gade videyo a jiska lafen pou w ka wè 18 kote nan mond lan ou k ap peye w kòb pou w kapab al viv nan yo san pwoblèm, san difikilte. Abòne ansanm avèk chanèl la, like, pataje videyo a pou yon lòt zanmi. Nimewo 18, Ponga. Ponga se yon ti vil ann Espay ki gen anviwon 850 moun k ap viv ladan l. Pifò nan yo se pèsonaj dirijan nan peyi, nan vil sa pran tout desizyon pou y bay 3500 dola pa mwa pou chak koup ki vle ay viv ladan e 3000 dola anplis pou chak pitit ke ou ta fè nan tè a. Nimewo 17, Mishima. Mishima se yon vil nan peyi Japon kote tout otorite yo pran mezi pou yo kapab frennen sa k rele depoblasyon nan zòn nan. Yo bay 760 dola pa mwa ak tout selibatè ki pran plezi pou ay viv la e 896 dola si ke w ap viv ak an koup. E apre y ap ba w 900 dola pou peye vwayaj la e 90 dola pou chak timoun ou ta gen. Nimewo 16, Ottenstein. Ottenstein se yon vil ann Almay ki deside bay tè avèk yon kondisyon ke ou pral viv ladan pou ka konstwi yon kay nan yon delè 3 lane. Nimewo 15, nimewo Alaska. Alaska se yon zòn ki dezabite akoz klima ki zòn nan vrèman fwad. Dirijan yo chwazi fè tout moun ki gen 2 lane ap viv nan tè a kado 2000 dola pa mwa. Sa ou bezwen pou w kapab pran kòb sa, se sèlman rezide pandan 2 lane nan Alaska. Epi pa janm fè plis ke 190 jou deyò Alaska. Pou n fini tou, genyen kaye jidisyè w ki pa gen pyès dosye. Nimewo 14, Piteston. Piteston se yon vil ki twouve l nan peyi Kanada. Tout otorite yo aksepte bay nenpòt moun ki vle ay enstale la posiblite pou ka achte yon tè pou sèlman 8 dola. E yo menm, yo bay yon bousdetid tou ki evalye a 25 mil dola, ki sèl, si e sèlman si bous sa w ap vin itilize li nan zòn nan. Nimewo 13. Nimewo 13, se Chute du Niagara. Chute du Niagara, si ke ou ta renmen al fè yon etid aletranje, e n ap fè w konnen ke gouvènman ameriken an deside bay nenpòt etidyan, kèlkeswa nasyonalite w, 7000 dola pa ane e 600 dola pa mwa sèlman yo mande w pase 2 lane ap etidye nan zòn nan. Kisa w panse? Nimewo 12, Tristan de Acuña se yon ti zile ann Afrik di Sid ki genyen sèlman sou li 300 moun k ap viv ladan l. Se yonn nan rezon otorite yo vle ogmante popilasyon zile a e yo bay travay e ak pèyman de travay a chak moun ki vle al viv la. Se yon trè bòn kot, se yon trè bòn zòn, ou menm si ou ta renmen al viv ladan, se ke w ap ka viv alèz. Nimewo 12, Kaitangapata. Kaitangapata se yon ti zòn Nouvèl Zelann ki abite apa 800 viwon moun anviwon. Yo bay yon tè ak yon kay ki gen an valè 230 mil dola. Sa se pri kay la avèk tout tè a, ansanm avèk travay pou tout moun ki deside ay rete nan la. E yo gen yon zòn, zòn sa gen anpil rezo sosyo ki rive nan zòn sa, yo menm yo pa aksepte anpil moun. Nimewo 11, je crois, se Harmony. Harmony se yon vil Ozetazini ki gen anviwon 1000 abitan ki ap viv ladan. Otorite yo vle bay 12,000 dola a nenpòt moun ki chwazi al viv nan vil sa. Men kòb sa y ap ba ou pou kapab envesti nan konstriksyon yon kay nan zòn nan. Nimewo 10, Vermont se yon zòn Ozetazini ki gen anviwon 600,000 moun k ap viv ladan l. Men otorite yo gen pwogram kote ke y ap peye 10,000 dola a moun ki vle al travay nan vil sa. Yo te gentan pran 100 moun e chak ane yo pran 10 lòt moun. Nimewo 9 oubyen nimewo 8 je kwa, se Albinè. Albinè se yon ti vil ki twouve l an Swis, gen yon pwoblèm de popilasyon. Li abite pa sèlman 240 moun. Depi 2017, zòn nan konstwi 55,000 dola, ap ofri 55,000 dola a tout fanmi ki chwazi al viv nan zòn sa. Y ap bay yo chak yon kay ak 24,000 dola pou chak adilt ki nan fanmi la e 9,500 dola pou chak timoun ki nan fanmi lan. Bon, si ke pou bezwen benefisye, si w bezwen benefisye tout pwosesis sa yo, ou sipoze gen mwens ke 45 an, epi tou pou fè pou pi piti 10 lane w ap viv nan zòn nan. Nimewo 8, je crois, oubyen nimewo 7, Saskatchewan, se yon vil nan peyi Kanada ki ofri atravè yon pwogram jiska 20,000 dola pou yon etidyan ki enskri e ki etidye nan nenpòt pwogram inivèsite ki nan vil la. Si e sèlman si, lè w fin gradye nan pwogram nan, fòk ou aksepte pou rete travay nan zòn nan pou pi piti 7 lane. Nimewo, ki nimewo la kounye a la? Nimewo 6. Malis. Moliz. Moliz se yon vil ann Itali k ap pèdi abitan anpil anpil. Otorite yo pran plezi pou yo remanbre zòn nan avèk moun. Yo ofri 28,000 dola a tout moun ki vle al viv nan zòn nan avèk yon kondisyon ou rete viv nan zòn nan omwen 3 lane. Nimewo 5, Tulsa. Tulsa se yonn nan pi bèl vil nan Oklahoma, Etazini. Se yon vil ki gen yon pwoblèm popilasyon akoz moun yo kite vil la anpil pou y al viv nan pi gwo vil. Donk, lamèri vil sa deside bay 10,000 dola a chak moun ki vle al viv la. Kondisyon an vrèman fasil, se rete viv la pandan yon ane epi ou gen sou tèt ou pou pi piti sou tèt ou kòm laj 18 lane. Nimewo 4, Lucana. Lucana se yon lokalite ann Itali k ap chèche moun nèf pou yo kapab ay viv ladan l. Majistra nan vil sa aksepte y ap bay 10,000 dola pandan lane, pandan 3 lane a chak fanmi ki pran plezi ki ta renmen al viv la. Kondisyon an, fòk ou gen pitit e fòk ou gen yon salè de 6,500 dola pou pi piti. Nimewo 3, je crois. Nimewo New Haven se yon vil nan Etazini ki ofri jiska 80,000 dola pou si ke ou ta deside al rezide pou al viv la. Y ap ba w kòb sa si toutfwa ou pran desizyon pou al konstwi yon kay oubyen achte yon machin oubyen mete pitit ou lekòl nan zòn nan. Yonn nan kondisyon yo se mete pitit ou. Nimewo 2, Utrecht. Utrecht se yon zòn nan peyi Lawolann kote ke ou ka resevwa 920 dola pa mwa si w al viv ladan l. Lesansyèl, fòk ou etabli w. Nimewo 1, Camden. Camden se yon zòn o Kanada ki ofri 2,8 ekta de tè a nenpòt moun ki ta aksepte kreye 24 pòs de travay nan zòn nan, e sesi nan nenpòt domèn, pou yo kapab idantifye ekonomi yo. Anfen, se Baltimore. Baltimore se yon vil nan peyi Ozetazini, si ke ou ta chwazi al viv ladan l, se avèk rezidans ou, leta epi e vil sa ap ba ou 5000 dola si toutfwa ou ta vle achte yon kay. Sa vle di nou sot ba w 18 zòn, 18 vil avèk peyi diferan e tout posiblite yo bay si ke ou ta renmen ay viv nan yo pou ka benefisye kòb, pou ka benefisye lajan, pou ka benefisye mwayen san pwoblèm, san difikilte. Mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo a, se ke se yon moun ki trè chè, ki trè espesyal. pou chanèl la. N ap chèche enfòmasyon an pou ou, keseswa kote enfòmasyon an tonbe, n ap pote l pou ou san pwoblèm, san difikilte. Babay, a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt videyo sou menm chanèl.